Lapolis, nan tèt kole ak lame Dayiti, frape fò la. Aprè nouvèl sa a, ke Claude Joseph, nan tèt kole ak DG lapolis la te konfime pou nou, 4 nan mèsenè yo tonbe nan echanj kout bal ak lapolis epi lame, lapolis la al depoze lapat sou kachèt ke mèsenè sa yo la te itilize pou te komèt fòfè sa a. Depi se materyèl nèg yo te eksploze anndan, chajè, fil, menm bwason ke yo bwè, lapolis la al dekouvri sou yon machin la, alò sou plizyè machin, kot mesye yo te mete materyèl, lapolis depoze lapat sou materyèl sa yo. Anndan emisyon sa, m pral ba ou posibilite pou gade ki kalite kalib zam ke nèg sa yo te itilize, ki materyèl ke yo te itilize, se sèlman si ou fin gade jiska lafen. Men avan, m gon kesyon k ap toumante lespri m. Si mesye yo touye nan mèsenè yo, e yo genyen nan men yo, èske n pral rive konnen menm pou yon fwa otè entèlektyèl zak sila? Fè yo depale, fè yo di kiyès ki voye yo fè l si nèg isi nan pi wo nivo a pa ta gen men tranpe ladan sèlman. Antouka peyi a espesyal se vre, men omwen pou memwa prezidan an, pou madanm li, pou fanmi l, pou nasyon an, omwen ann sove lawont, ann fè yo depale pou n konnen kiyès ki ta dèyè gwo zak sila. Gwo bonjou, gwo bonswa, kounye a pran san w rale yon chèz, ann gade kòman sa l te ye. Nou tande detonasyon e nòmalman e lapolis li menm kontinye ap tire nan espas la ebyen pou kontinye chèche kontwòl ebyen e prezime asasen sa yo ki ta komèt krim sa sou prezidan. E nòmalman e de tanzantan nou tande anpil detonasyon e nou menm nou sou plas n ap toujou kapab fè w viv kòman sa ye. Ede nou pataje pou nou pèmèt yon lòt moun yo menm yo kapab dekouvri e enfòmasyon an san fòs kote. E la, e sa a se youn nan yon lòt machin. E alò se yon machin lokasyon, e lokasyon, e LO se 03 864. E se yon machin lokasyon 03 864. E yon Ford, e nòmalman, e mesye yo se lokasyon yo ta itilize pou ta komèt krim sa a, ebyen sou prezidan repiblik la. Ebyen nou menm, e gras ak Radyo Tele Patriyòt e Wilguens Louissaint, ebyen nou menm n ap kapab pèmèt ou viv kòman sa ye. E la machin sa li menm vit li kraze, vit li kraze, e nou kapab remake anndan l se dlo, e yon boutèy wonm 5 etwal tou, e anndan machin nan. Gen yon boutèy wonm 5 etwal e gen koka e la se yon foula, se yon foula e nòmalman se konsa sa ye. Vwala, jan ke n ap konstate se yon machin e kawoutchou l plat, kawoutchou l plat, kawoutchou l plat e vwala, e n ap kontinye siyone e bon, kounya nou prale kote ki genyen tout rès materyèl yo. Kote ki genyen tout rès materyèl, tankou nou te remake chajè zam, e nou te remake tou genyen mas nan machin nan, e se ta e de bagay materyèl alò mesye yo menm yo ta itilize e pou ta e kraze ebyen espas kote pou yo rantre asasine prezidan repiblik la. E n ap raple w e yè swa ebyen lapolis yo menm ki e rive e pran 2 nan mesye yo e rive 4 ladan yo rive pèdi lavi yo ebyen se konsa sa ye nan zòn Petyonvil. E vwala, e yè nou te fè 17 mil moun anba live la jiska 18 mil moun. E nòmalman jodi a nou deja avèk 1000 moun anba live la, an nou kontinye pataje ebyen ede Wilguens fè travay la, se sèl fason mwen panse ou ka ede nou se pataje. E la se yon Nissan Frontier 4x4, se yon Nissan Frontier 4x4, ebyen e li menm ki san plak, se yon pa yon machin ki gen plak e nou pa ka idantifye matrikil li. Ebyen kòman nou wè machin sa, e se yon machin ki chaje enpak bal sou li, e n ap eseye avanse pi devan. E se yon machin tou, motè li tou ap mache la, alò motè li tou ap mache nou kapab konstate, ebyen se yon machin, e se yon Nissan Frontier. Ebyen, e men ni, se yon Nissan Frontier ki gen anpil enpak bal sou li. Donk, Nissan Frontier sa, e jan ke nou di w, kòman nou wè l? Se yon Nissan Frontier, ebyen, 2 pòt li louvri, e nou kapab konstate 2 pòt li louvri, ebyen, ki gen yon kab andedan l, e an nou kontinye syone, ebyen, lè nou gade dèyè a, nou wè sèlman yon sèvyèt, ebyen, e pa gen anyen. E an nou gade nan bak la kòman sa ye. Se bak la li menm ki tèt chaje. Ebyen, lè nou gade nan bak la, e n ap fè zoom. Vwala. E lè nou gade nan bak la, nou wè sa se e 2 chajè, alò e chajè otomatik. Poukisa? E deja e 2 chajè, 2 chajè, e 2 chajè e otomatik. Alò, ou konnen, alò nou pa espesyalis nan zam, men e se 2 chajè otomatik. Donk se pa chajè ti zam yo ye. E nou pa ka vrèman idantifye ki tip de zam. E kisa ankò? Yè n ap raple w lapolis, e aprè konsta yo te fè kay prezidan, yo te jwenn 2 gwo mas, ebyen ki te patisipe nan krim nan. Ebyen la ankò, ebyen nou konstate e yon ti mas ki nan machin nan e yon gwo flach e ansyen militè konn itilize, alò militè yo menm yo konn itilize. E la nou wè e yon sizo nou ta ka di, e nou pa vrèman konn anpil bagay de sizo. E vwala, e la nou kapab. Nan ankèt machin nan, mesye, ou patisipe. Nan ankèt machin nan, ou patisipe, silvouplè. E vwala, ebyen, e nou remake anpil materyèl. Ebyen, e la, e sa se yon bwat katouch, yon bwat katouch, ebyen, ki kote chajè yo, se yon bwat katouch, ebyen, anpil materyèl mesye yo ta itilize. E vwala, lapolis rive nan espas la. Lapolis, lapolis rive nan espas la. Vwala. Chèf, m t ap desann pito. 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 E vwala. M ap desann, m ap desann. Lapolis rive. Lapolis rive, yo mande nou ba yo espas la. Ebyen, ebyen, e mesye yo menm abrite yo la. E vwala. Vwala, fòk nou di se polis administrativ, ebyen yo menm ki abrite yo. Vwala, e se konsa sa ye medam mesye. Se konsa e polisye yo menm yo la y ap eseye ou kapab remake nan tout raje an y ap chèche, y ap chèche, y ap chèche. Vwala, se sa ke n ap swiv la, medam, mesye, se.